Salut tout moun, nan videyo sa mwen vin moutrew kòman ou menm ou kapab prank mennaj ou, manmiw, zanmiw pou wè si ke yo renmenw vre. Mwen pral moutrew kòman ou ka prank yo, ou pral kraze ekran telefòn nan byen fasil. Ann antre nan videyo a poun fè sa byen rapid. Pran telefòn mennaj ou a kounya zanmim pou al prank li. Wap mande zanmiw lan prete telefòn li an oswa mennaj ou a pou al prank li. Wap prale sou Play Store pou al telechaje yon ti aplikasyon. Lè w rive sou Play Store wap make ekran kase. Ok zanmi, wap klike menm sou premye aplikasyon an. Ok, ou wè li banm opsyon pou m ouvri l paske mwen deja genyen l deja, men ou menm wap enstale l. Ok, nap tounen pou n al, nap kite Play Store pou n ale sou aplikasyon an. Ok, la nou pral chèche aplikasyon an zanmi m. Ok, sa se aplikasyon an sa, map klike menm sou li. La aplikasyon ap ouvè, nap fè start. Epi nap klike men nou anlè a nan crack touch. La zanmi m nou ka chwazi yonn nan sa yo kòman nou ka kraze ekran telefòn nan lè nou pral prank moun nou bezwen prank lan. Pa egzanp si m pran sa, ok, epi mwen map klike menm sou ekran an 2 fwa. Ok, la zanmi m ou gentan wè jan ekran kraze wè. Sa vle di malgre sa wap ka fè tout bagay sou li zanmi m. Wè wap ka fè tout bagay sou li sèlman wap wè ekran ap parèt tankou son ekran ki kraze poutan li pa kraze vre zanmi m. Se konsa ou pral prank mennaj ou oswa manman w, papa w, zanmi w pou wè si ke yo renmen w vre. Aprè ou fin prank yo konsa pou gentan wè ki reyaksyon yo tap fè si yon bagay konsa ta rive vrèman vre zanmi m. Ebyen ou ka retire l pou retire l ou ka tounen nan aplikasyon ankò. Wap ouvè aplikasyon an pou retire l. Sa se yon anons. Ok. La zanmi ou gentan wè jan ekran telefòn mwen an gentan tounen nan nòmal li ankò zanmi m. Ebyen se konsa ou ka prank yon moun pou wè reyaksyon moun nan si ke yon bagay konsa ta rive vrèman vre. Ebyen nou met fen nan videyo a, nap mande si w potko abòne, pa negliye fè sa kounya zanmi m. Pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, kòman pou di yo kòman yo menm yo kapab prank mennaj yo oswa yon zanmi yo tou. Menm jan w konnen kijan pou prank yon moun, fè zanmi w lan konnen kijan li menm li kapab prank yon lòt moun tou. Ebyen dakò mèsi, nap kwaze nan yon lòt videyo.